En, vwazen, talè, talè, talè. M pa nan bagay pase kilòt on bò a. Non, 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 m pa ladann, m pa ladann. M ap retire kilòt la, se mwen ki kòman pase kilòt on bò a. Lè fin ankò, mwen, m gon pakèt bagay m bezwen esplike w wi. Wi. Fò w chita pou m ka esplike w. Premyèman, m pa nan bagay afè pou w ap ede lè m ap fè bagay ansanm avè w pou w ap vin ban m tap la. Non, ou ban m tap yo twò di. Lè w ban m tap yo tout mak, mak mo rete bò bouda m wi. Ou konnen m gen mari si m ap fè yon ti bagay ansanm avè w, w pa ka plede ban m tap konsa. Oh! Lè m ansanm avèk mari m, se kache m oblije ap kache pou m retire rad sou mwen pou l ka pa wè mak mi yo bò dèyè m non. Wi. Non, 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 m pa ladan, m pa nan bagay sa yo. E lè fin ankò m ap di w, m ap di w sa. Mwen menm avè w nou gen anpil tan nan relasyon. Nou pa janm fè bagay ansanm avèk kapòt. Lè n ap fè bagay nou toujou fè l san kapòt. Si m ta rive ansent la, menm si m ansanm avèk mari m, fò w toujou okipe pitit la wi. Wi. O sa k pou di w se pa pou ou l ap ye. Bon nou pa janm fè bagay ansanm avèk kapòt. Non, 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 vwazen, non konsa non. Ou konnen m gen mari, ou toujou ap fonksyone ansanm avè m. E ou pa janm fè l ansanm avèk kapòt. Se nòmal si m gwòs pou toujou okipe pitit la. Wi. Non, si w asepte ansanm avèk kondisyon m yo, n ap fè bagay. Men depi w pa asepte, mwen, m pa fè bagay ansanm avè w paske fò w asepte kondisyon m ba ou yo. Lè fin ankò, ou gon jan ou fè bagay ansanm avè m, ou fè bagay avè m twò di. Ou konnen m gen mari. Lè w fin fè bagay ansanm avè m konsa, lè m rive lakay la, mari m ap mande m fè bagay, m oblije pa ka asepte paske li ta fin kraze tout kò m. Wi, lè l mande m fè bagay konsa, m konn ba l pawòl ki lou, m konn di l m fatige, kò m ap fè m mal, m pa santi m alèz pou sa, kite m anrepo. Tout sa se ou menm ki koz. Ou konnen m e pa pou ou li ye sèlman. Si n ap fè yon ti bagay ansanm, m ap fè l a pwopòsyon, m ap fè l dousman pou kò m pa tèlman kraze lè m rive lakay pou m ka jere mari m. Wi. Ou asepte, ou asepte tout kondisyon m, pa vre? Ok. M konnen w renmen m. M renmen w tou cheri, m renmen w. Non, mawozo a p ap janm dekouvri nou. Ki bò? Yon nèg l ap travay li pa gen tan li pral dekouvri nou. Ki bò? Se mawozo l ye, si m ta fatige la li mande m fè bagay. M annik di l m pa santi m alèz, se tou kite m al dòmi. An nou fè l, ki pozisyon w ap pran? Non, m ap ba w ba chat la pito, ba chat la pi alèz. Li nòmal ou konnen li m renmen tou, e ou renmen l tou. Wi, m ap ba w ba chat la. M ba w l. Tèt marenn.